Bon, nòmalman, demen dcpj, m mande nou, mesye a, kèlkeswa kote li a, m vle pou m pran nouvèl ke nou arete mesye a. Mwen, m klè sou sa. M vle kèlkeswa kote mesye a ye a, demen si Dye vle, m vle pran nouvèl, n arete mesye a. Epi mete l kote li sipoze ale. E mesye ki rele Amel la. M pa konnen si nou menm, pandan ke n ap swiv mwen la, nou swiv atravè rezo sosyo yo. E, bon, pou mwen se yon delij. Pou yon papa, yon pastè, pa nenpòt ki, yon pastè, ki ta sipoze yon òm de moral, yon moun ki ta sipoze la pou edike sosyete a. Se pa ta li menm pou ki ta envòlv nan redwi Ayiti jan Ayiti redwi la. E m pral fè yon apèl la trè senp. M pral mande a minis jistis la. Se de bagay ke m pa janm mande, paske m rete kwè ke an Ayiti gen moun toujou. M pral adrese m a minis jistis peyi Dayiti a. Avèk misye ki rele Guy Lafontant, komisè gouvènman Pòtoprens la. Mesye, yon sèl bagay m ap mande nou. Moutre an Ayiti gen moun toujou. Sèl sa sèlman m mande nou. Moutre nou an Ayiti gen moun toujou. Moutre entènasyonalman, moun k ap viv deyò peyi a, etranje yo, moutre yo gen moun toujou an Ayiti. Pase yo toujou souvan panse ke pa gen chèf an Ayiti. E pou mwen, mwen konnen gen chèf an Ayiti. Gen de moun onèt an Ayiti. E se sa a nou pral pale aswè a, de yon pastè deregle, ki deraye. Wi, kontinye pataje. Claudette chérie, love you too, love you, love you, love you, love you guys, love you. M renmen nou anpil. François, Frandy François, pataje mwen, mèsi anpil, mèsi anpil. Pase lè gen de bagay konsa k pou pale, si pa gon moun ki pran an chaj, se kòmsi nou tout zonbifye. Se kòmkwa m ta vle di nou, nou tout zonbifye an Ayiti, tout sa k fèt se trè byen. Non! Li pa sipoze konsa. Tout sa k fèt pa ka trè byen. E se paske mwen menm m estime an Ayiti gon pwoblèm chèf, se sa k fè chak moun fè sa yo vle. Kontinye pataje. Nan peyi serye, mesye sa ta sipoze dèyè bawo. Sektè evanjelik la oubyen sektè pwotestan an, m swete ke nou pran reskonsablite nou an men. Paske nou pa ka kite yon endividi ap redwi yon peyi konsa nan men nou. Nan je nou tout. Nan figi nou tout. Se kòmkwa m ta vle di nou, nou se yon ekip moun ki zonbifye. Kòmsi yo di nou chita, n chita, yo di n kanpe, n kanpe, yo di n mache, n mache, yo di n kouri, n kouri. Pataje pou mwen, pataje pou mwen. Kontinye pataje paske fò n fè mesaj sa a. Bon, nòmalman se mwen k ap pale, m pa menm bezwen di fè mesaj rive. Premye minis la, minis jistis la. Mwen konnen se yon pè de fanmi w ye. M konnen trè byen se yon pè de fanmi w ye. Jacques Lafontant, komisè gouvènman Pòtoprens la, m konnen se yon pè de fanmi w ye. M fè ankèt sou nou, yo di nou se de moun serye nou ye. Mwen konnen n ap okipe yon pòs ki ase enpòtan nan sosyete a. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Sèl sa m mande nou. Moutre lemond Ayiti gen chèf toujou. Se pa nou tout ki pa bon. Gen bon grenn. Moutre gen bon grenn. E demen si Dye vle, m vle pou mesye sa a, pou nou pran l, pou nou mete l kote l sipoze ye, epi pou legliz la fèmen. Mwen Tonton Dezirab m mande sa. Mwen Tonton Dezirab mwen mande sa. M pa janm fè sa souvan. M pa janm fè sa souvan. M pa konn si nou konnen 70 pousan jèn fanm k ap viv ann Ayiti se de viktim de kadejak, de vyòl, e dè fraz sòti de papa yo, de frè yo, de kouzen yo, de tonton yo. On imaj konsa, moun ki te viktim dizan lè l te gen dizan, kounye a l nan 35 an, 45 an, lè l ap gade on imaj konsa, l reblese ankò wi. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an. Paske nòmalman pou konprann fò gen konprann. Pou konprann fò gen konprann. Ou ka imajine w on timoun yo te vyole, kontre li menm yo pran vijinite l a dizan, a kenzan, s on papa l ki pran l, s on tonton l ki pran l, s on frè l ki pran l, s on kouzen l ki pran l, s on vwazen l ki pran l, kontre li menm, epi timoun sa jodi a la, li nan sosyete a pou l ap viv, apre dizan sa te vin pase l, li gen ventan, trantan, 45 an kounye a, l ap viv yon bagay konsa. Se tout doulè sa yo. Tout. doulè, tout penn, tout soufrans li te gen lè yo t ap pran vijinite l la, se jan de bagay sa n ap ekspoze la. Pastè Amel, m pral pale avè w dirèk frè m. M pa moun ki pale souvan. Men si se yon mal yo fè dèyè w nan fè pitit moun abi, yo gen dwa pa ka manje w, yo dejwe w nan legliz la. M bezwen pou ta moutre m kibò nan labib pou gen pwòp pitit fi w nan yon asanble ki gen timoun 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an, 15 an pou ap peze bouda pitit ou konsa. M bezwen konnen pou ta di m nenpòt pastè la ki konnen gon kote nan labib sa ekri, m ta renmen yo di m li. M pa gen pwoblèm yon pastè k ap preche, k ap pale de sèks. Nou pa ka inyore sa fè pati lavi. Men afè pou kanpe devan yon asanble ki gen tout sòt de moun ladan l, ki gen timoun anbazaj, pou ap peze bouda yon fanm, oubyen pitit ou jan w di l la, paske pa gen okenn pitit serye, pitit fi serye ki t ap asepte pou papa l ap fè l yon bagay konsa. 1, Di m ki kote nan labib la pou w ap bay pitit ou tap nan bouda devan yon asanble. Sa se youn. Dezyèm bagay, di m ki kote nan labib la ki ekri pou w ap boulonnen tete pitit ou devan yon asanble. M bezwen konn sa pastè Amel. Twazyèm bagay, m bezwen konn kote nan labib la pou w chita, pou w pran pitit fi w, pou w mete l devan w, devan yon asanble, epi w ap, lè w ap di konsa, lè lòbèy pa w kwaze ak lòbèy pa l, dife leve. Di m pastè Amel, kote sa ekri nan bib la? E w ap di m tou, devan asanble a tou, ki kote sa ekri nan Bib la, pou pran pwòp pitit fi w, pou w ap pran lang avè l devan w asanble. E menm asanble k anndan legliz sa, m rann nou reskonsab, se yon bann moun yo zonbifye, paske si n pa t zonbifye, otomatikman si n te de moun de moral, de moun de klas, otomatikman yon pastè sangwen, yon rès moun fè yon bagay konsa, nou tout ta sipoze kite asanble a. E m mande dcpj, m pa bezwen tande anyen, m pa pale fasil. Men lè m pale, m pale pou moun konprann mwen. Nou pa ka pran peyi mesye pou n ap redwi l a zewo, nou gon jenès ki deja ap viv de moman difisil deja, kote timoun nan gen 10 an, l ap wè moun mouri a bal, moun ap kidnape moun, li deja gon bann souvni de tèt li, epi kounye a pou n pran yon rès moun konsa atravè rezo sosyo pou n ap ekspoze l, pou n ap vann timoun yo imaj sa yo toujou. Pou imaj nou vann yo, kòmsi nou pa kontante de imaj nou vann yo? N ap kontinye vann yo imaj negatif toujou. So, m ap pale avèk manman ki konn doulè pou son pitit. M p ap pale avèk des ignorants, m ap pale ak moun. Yon papa ki konnen fè edikasyon timoun. Se avè nou m ap pale jodi a. Èske n konprann sa mesye a fè a? Pou di nou youn konprann? M pa konn, m pa, bon, nòmalman, nou gen dwa chwazi pa konprann, il ressemble que tout moun ann Ayiti zonbifye. Sa vre, apre depa Jean Claude, vrèman moun ki te ayisyen yo sanble tout mouri, pa gen ayisyen ankò. M oblije di l. Mwen mande minis jistis la, souple, fè m favè sa. M pa konnen w pa konnen m. Men kanmenm, ou se minis jistis peyi m. M pa inyore sa. Komisè gouvènman, misye Jacques Lafontant, fè m kado sa. Mesye sa pa sipoze moute sou chè devan moun ankò. Epi mande legliz sa pou yo fèmen l jouska nouvèl òd. Lè gon lòt moun ki ka take over legliz la, ki ka pran legliz la an responsablite, yon òm responsab, legliz la reouvè nan Dèlma 33. E sa se manke dega, se redwi yon peyi a zewo, se manke respè a la nasyon. Nou pa ka pran peyi, n ap ranse avè l konsa. Nou pa ka pran peyi, mesye, pou n ap ranse avè l konsa. E m t ap gad demwazèl la tankou yon jèn fi tou, ki, bon, nòmalman m t ap tande anglè l, li pale bon ti anglè l, ki live Ozetazini, ki t ap di l konsa, lè l te nan lemantè school, yo te konn fè kou sèks avè l. Yo te konn pale de sèks. Men m ap di demwazèl la tou, pa gen moun ki egare. Lamajorite moun w ap gade la, yo tout te lekòl Ozetazini tou. Enkli mwen menm. Wi, yo pale de sèks. Men m vle demwazèl la di m tou, pandan ke pwofesè ap pale avè l de sèks, èske pwofesè a te rele l pou l foure lang li nan lang li? Se de sa yo mwen m ap pale. M pa gen pwoblèm pastè Anèl pale de sèks. Nou tout fè sèks. Se de sa yo m ap pale. Fò jèn demwazèl sa reponn mwen pou l di m tou, pandan pwofesè Ozetazini an t ap fè kou avè l, t ap pale de sèks, èske yo t ap peze dèyè l? Eskize m ekspresyon an, guys. Paske sa petèt soulve ti kòlè m dèfwa, dèfwa m fache, fò m di nou sa. Menm lè nou wè m fè moun ri anpil, men dèfwa gen de bagay ki ki eksite m, ki revòltan. Fò demwazèl la di m tou, lè pwofesè Ozetazini ap fè kou, y ap pale de sèks, èske pwofesè a manyen tete l? Mwen m ap mande ofon, èske pastè sa a se yon ougan epi l vin sou yon fòm, èske se yon ougan ki vin sou yon fòm pastè? Sanble misye zonbifye tout moun ann Ayiti nèt pou yo pa, pou tout moun dakò avè. E m ap lanse yon lòt mesaj ki enpòtan. Avoka ki pral reprezante mesye yo, ki pral reprezante misye oubyen ki pral defann misye, misye pa bliye. M swete ke nou gen pitit tou. Pou n konprann sa mesye a fè a. Si n se moun de moral. M konnen vrèman nou bezwen lajan, se de jèn avoka nou ye, fò nou plede, fò nou defann. Men gen de kòb lè w fin fè l, franchman, ou p ap dòmi alèz avè l non. Ou pa fouti dòmi alèz avè l. Paske fò nou tout pran responsablite nou. E m konnen gen de sitwayen k ap gade m la, k ap swiv mwen, gen de zòm onèt, gen de fanm onèt k ap gade m ann Ayiti. Pran responsablite nou. Nou pa ka kite yon peyi ap redwi konsa. E se la a m vin jwenn Bob C. Bob C te gen rezon l. Lè l t ap pale nan Karayib, li t ap di w mesye sa se pa moun kòmsi pou t ap sikile pami moun. Li gen rezon l. Bob C gen rezon l. Li gen rezon l. Paske gen de moun ki pa ta sipoze nan mitan moun. Se de rès moun, mwatye moun. E franchman, gen de gouvènman m konnen k pase, yo pa t ap menm bay mesye a tan, se sou chè a yo t ap vin pran l menm. An pou tout sa n ap vann jenès la la a, kounye a la nou chwazi n ap vann li sa a tou. Timoun ki pral lekòl, se sou kadav y ap mache. Nou twouve l pa ase. An, nou twouve sa a pa ase, kounye a n ap vann yon lòt imaj. Yon nèg ki menm sanble avèk yon, ki pa menm sanble yon imen, m pa menm konn ki non pou m ta bay mesye a, paske l pa sanble yon imen, epi pou l kanpe nan figi nou tout la a, pou l ap ranse, pou l ap devalorize fanm konsa, epi nou tout fanm nou dakò? Pou yon pastè kanpe piblikman pou l ap bay yon fi tap nan dèyè, malgre se pitit li, ki lwa k make nan labib la, paske w gen pitit fi w pou w ap ba l tap nan bouda? Ki lwa nan labib la k di sa? Ki lwa k di nan labib la pou yon pastè kanpe e pou l ap foure lang li nan bouch pitit fi l? Hein? Ki lwa k di sa? M ta renmen yon pastè la k anba live la k ap gade m la, ki ta di m tonton men kibò sa make nan bib la. M ta bezwen konnen kibò sa make nan bib la. Pou yon pastè kanpe pou l ap di pitit fi l, o, l ap viv Ozetazini. M konn rele l, lè m rele li, m mande l kijan tete m nan ye, li di m papa tete yo sonje w. Ki vye koze sa? An se konsa n pran peyi mesye? Nou pa wont? Nou pa wont mesye? Se konsa n pran peyi n ap redwi l ak zewo nan figi tout moun la? Nou pran tout moun pou enbesil menm jan avè nou, tout moun pou idyo, pou sòt menm jan avè nou. An? Nou serye? Nou serye? Gen de bagay kòmsi m ta vle di w, ou pa t menm panse si w ta wè yo nan rèv w ap viv yo je klè. Ban m ban nou yon kesyon mesye, nou konn valè jèn fi ki vyole an Ayiti, ki pa janm gen kouraj, ki pa janm gen chans pou yo pale? Yo pa janm gen chans sa a. Enben tout moun sa yo se de moun k ap soufri anndan yo. Defwa se pwòp papa yo ki vyole yo, se pwòp frè yo ki vyole yo, se pwòp tonton yo ki vyole yo, se pwòp kouzen yo ki vyole yo, se pwòp zanmi papa yo ki vyole yo, se pwòp zanmi manman yo ki vyole yo. Lè yo te gen 10, 15 zan, 16 zan, 17 an. Enben timoun sa yo jodi a, yo gen 30, 35 an, epi y ap viv yon imaj konsa atravè rezo sosyo, konn ki enpak li fè sou yo? Pou di n konprann.